Bonjou, bonswa elèv gita m yo. Leson sa se yon kontinite de leson ke nou te kòmanse ki t ap pale de non tout nòt yo ki nan 12 kazye gita a. Sonje apati de douzyèm kazye gita a rekòmanse. Sa vle di tout nòt yo vin repete tèt yo. Ebyen nou pral aprann ou nòt yo pou tout fil yo, pa sèlman premye fil non, de mi jiska mi, de premye jiska sizyèm fil la. Ann demare avèk premye fil la ki se ti fil fen an, ki se fil mi an. Ebyen premye nòt la, lè w jwe l ouvè, ki nòt li ye? Li se nòt mi. Anben ann kòmanse non. Premye nòt la ouvè. Nou gen mi, apre sa, premye kaze, fa, dezyèm, fa dyèz ou di mwens sòl bemòl, twazyèm, sòl, katriyèm, sòl dyèz ou di mwens la bemòl, senkyèm, la, sizyèm kaze, la dyèz oubyen si bemòl, setyèm kaze, si, uityèm, do, nevyèm, do dyèz oubyen re bemòl, dizyèm nan se re, onzyèm nan se re dyèz oubyen mi bemòl, epi pou fini, mi ki nan douzyèm kaze a. Apati de douzyèm kaze a, jan nou di w la, gita li menm, li rekòmanse. Anben se nòt sa yo nou genyen nan fil mi an. An nou pran dezyèm fil la ki se ki fil? Fil si a. Lè w jwe l ouvè, w ap jwenn si, pa vre? Ann kòmanse non. Nou gen si ouvè, premye kaze a ki se do, apre sa, dezyèm, do dyèz, ou di mwens re bemòl, twazyèm nan se re, katriyèm nan se re dyèz oubyen mi bemòl, senkyèm se mi, sizyèm nan se kisa? Fa, setyèm nan se fa dyèz ou di mwens sòl bemòl, uityèm se sòl, nevyèm nan se sòl dyèz ou di mwens la bemòl, dizyèm nan se la, onzyèm nan se la dyèz ou di mwens si bemòl, epi pou fini, douzyèm nan se si. Sonje, premye kaze jiska douzyèm kaze, apre sa, gita a rekòmanse. Ebyen nòt sa yo se te nòt ki nan fil si a, ki se dezyèm fil la. Apati de anba, w ap monte anlè nan gita a. Kounye a la nou pral pran twazyèm fil la ki se fil sòl la. Kounye a la nou nan twazyèm fil la ki se fil sòl la. Premye nòt la lè w jwe l ouvè, li sòl, pa vre? Anbyen nou pral kòmanse wi. Ouvè se sòl, premye kaze se kisa? Sòl dyèz ou di mwens la bemòl, dezyèm, la, twazyèm, la dyèz ou si bemòl, katriyèm, si, senkyèm, do, sizyèm, do dyèz ou di mwens re bemòl, setyèm, re, uityèm, re dyèz ou di mwens mi bemòl, nevyèm, mi, dizyèm, fa, onzyèm, fa dyèz ou di mwens sòl bemòl, epi dènye a, douzyèm ki se sòl. Gita a, de premye a douzyèm kaze, nòt yo repete tèt yo. Ebyen nòt sa yo se te pou fil sòl la. Kounye a nou pral pran fil re a. Oke. Pou fil re a, lè nou jwe re a ouvè, pa vre, san nou poko antre nan okenn kaze, nou vin gen re, epi apre re, premye kaze, nou gen re dyèz ou di mwens mi bemòl, dezyèm se mi, twazyèm, fa, katriyèm, fa dyèz ou di mwens sòl bemòl, senkyèm, sòl, sizyèm, sòl dyèz ou di mwens la bemòl, setyèm, la, uityèm, la dyèz ou si bemòl, nevyèm, si, dizyèm, do, onzyèm, do dyèz ou re bemòl, epi dènye a douzyèm nan ki se re. De premye a douzyèm, gita a rekòmanse apati de douzyèm. Anbyen sa se te pou fil re a. Kounye a nou pral pran ki fil? Nou pral pran fil la a ki se senkyèm fil, si w ap kòmanse konte de anba jiska anlè nan gita a. nou pral pran senkyèm fil la ki se fil la. Ok, kounye a la nou nan fil la. Lè w jwe fil la ouvè, premye nòt w ap genyen se la. Ann ale non. La, premye, la dyèz oudimwen si bemòl, dezyèm, si, twazyèm, do, katriyèm, do dyèz oubyen re bemòl, senkyèm, re, sizyèm, re dyèz oudimwens mi bemòl epi setyèm, mi, uityèm, fa, nevyèm, fa dyèz oudimwens sòl bemòl, dizyèm, sòl, onzyèm, sòl dyèz oubyen la bemòl epi dènye a ki se douzyèm nan, la. Gita a rekòmanse apati de douzyèm kaze a. Anbyen sa se te pou fil la. Ebyen nou pral pran dènye fil la ki se ki fil? Mi an, mi grav la. Nou pral pran dènye fil la, mi grav. Lè nou di mi grav, n ap pale de gwosè fil la. E pa grav malad non. Gen yon mi ki fen, gen yon mi ki gwo. Anbyen nan nivo son, gen egi, gen yon son bas, ou di mwens yon son grav. Ebyen, kounye a, ann pran dènye fil la non. Lè w jwe l ouvè, ki nòt li ye lè w jwe l ouvè? Lè w jwe mi an ouvè, w ap gen mi, pa vre? Anbyen, ann kòmanse non. Nou gen mi ouvè, premye a se fa, dezyèm nan, fa dyèz, ou di mwens sòl bemòl, twazyèm kaze, sòl, katriyèm kaze, sòl dyèz, ou di mwens la bemòl, senkyèm kaze, la, sizyèm kaze se la dyèz, ou di mwens si bemòl, setyèm kaze, si, uityèm kaze se do, nevyèm kaze se do dyèz, ou di mwens re bemòl, dizyèm nan se re, onzyèm kaze, re dyèz oubyen mi bemòl, epi douzyèm nan se mi. Gita a rekòmanse ankò. Ebyen se a leson sa n ap kite w pou jodi a. Sa vle di kounye a la ou konnen non nòt yo ki nan tout kazye gita a. Sot nan ti fil fen an ki se mi rive nan gwo mi an ki anlè nèt la, ou konnen tout nòt yo de premye kazye jiska douzyèm kazye. Leson sa, pran san w, pran tan w, repete li toutotan ou kapab pou byen abitye avèk non nòt yo nan ki kazye yo ye. Nou pa mande w pou memorize tout non, si w ta memorize yo tou, e pou ou l ap bon. Men kanmenm, kankou si w ap chèche tout do ki nan gita a, ou ka wè ki kote yo ye egzakteman nan gita a, apati de leson sa nou fè avè w. Anben se a leson sa n ap kite w, n a wè nan lòt leson an.